Ebyen vwala, bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a mwen monte sou YouTube kòm mwen toujou fè l, depi m gen enfòmasyon pou m pataje avèk kominote an e kòkòt nou yo avèk koukou nou yo tout antye. Paske nou toujou di enfòmasyon se epe, lè w gen nou ka pran pi bon desizyon, se toujou avèk entansyon sa nou monte sou YouTube pou nou ka dekòtike enfòmasyon yo pou ou san fòs kote, san patipri, san voye monte. IRS gen kèk chanjman nan Child Tax la, nou jije nesesè pou n monte sou YouTube, pran tan nan jounen an, malgre nou reyèlman pa gen tan, translate enfòmasyon an kreyòl, monte sou YouTube pou nou ka dekòtike yo pou ou. Mwen te fè yon videyo oparavan, mwen te pale sa IRS di, mwen swete nou te sonje de Child Tax la, mwen te ba nou yon dat 15 novanm, mwen te ankouraje nou pou nou ka rejiste nan dat sa. Dapre IRS, yo bay kèk sondaj, kèk nimewo pataje avèk nou konbyen moun ki rejiste. Malgre chanjman sa, mwen te di li gen dwa afekte 5 oubyen 6 gwoup moun, nou te eksplike sa nan videyo avan yo. Jodi a, nan videyo sa, nou pral pale kisa IRS di, ki dat, ki jou, kòman, kisa, pouki, eksetera. E nou pral pale de processing tou, paske nou konnen IRS se yon tèt chaje li ye avèk pwosese enfòmasyon, eksetera, chèk, depozit, elatriye. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon ki di, Flo, mwen te bay yon moun fi l avèk pitit mwen, li kenbe kòb lan chak mwa, l pa janm bay li. M jije sa se yon malonèt, ok? Yon moun ba w yon fi l avèk pitit li, ok, gen moun pa egzanp ki kenbe, m pa konnen, ki kenbe stimulus la, stimulus check la. Pa egzanp, gen moun ki kenbe stimulus check lan ki te 1000, m pa sonje, ki te 1200, yon bagay konsa. Ok, moun nan kenbe l. Kounye a, men child tax lan, se yon bagay w ap jwenn chak mwa, mezanmi. Gen paran ki resevwa 300 dola pou timoun nan, gen paran ki resevwa 250, sa pral depan de laj timoun nan, 0 to 6 an, mwen kwè se 300, epi 6 an jiska 17 an, 250. So la, moun nan ba w fi l pou li, pou kèlkeswa rezon an. Pafwa tou, m reyèlman pa konprann poukisa moun yo bay moun fi l pou yo. Se, m ka konprann, pa egzanp, gen moun ki di yo ilegal nan peyi an, yo p ap travay, ok. But, m pa konnen, m reyèlman pa konnen. Moun nan ba w fi l pou a pitit li, pou gen kè, yon premye mwa w kenbe l, yon dezyèm mwa w kenbe l, timoun nan pa nan men w, se pa ou menm k ap responsab, ki responsab pou timoun nan, se pa ou menm ki achte rad pou timoun nan, se pa ou menm ki pwòpte timoun nan, mennen l lekòl, se pa ou menm ki fè bwat lanch timoun nan, ou pa fè anyen pou timoun nan, se pa ou menm ki lwe kay mete timoun nan, se pa ou menm ki peye gaz, se pa ou menm ki bay timoun nan manje. Li tou senpleman ba w sosyal pitit li pou fil avèk li, epi w gen kè pou kenbe tout kòb lan nèt, mezanmi. Se pa yon mwa, se pa, ou kenbe tout kòb lan nèt. Chak mwa ou alèz manje l. Mwen menm m pa ka konprann kijan moun fè manje yon lajan ki pa vin nan pòch li nan bon sans. Ok? Men klas m ap fè la. M gon klas anglè n ap fè pou adilt avèk syans pou moun ki ta renmen antre nan fil sante a, tankou LPN, microbiology, anatomy and physiology, chemistry, reading comprehension, math elatriye. Si w enterese nan klas sa yo, kite yon kòmantè di Flo mwen enterese, m ap lage link WhatsApp la pou ka monte, paske nou gen oryantasyon nou pral fè pou moun ki ta renmen aprann anglè pou adilt. Nou gen anglè pou adilt, ESL oubyen anglè pou adilt, epi syans lan n ap ba li an kreyòl, nou bay yon sòt de prep class pou moun ki ta renmen rantre nan fil sante an tankou LPN, RN ki ta renmen pran syans sa an kreyòl, pou ka genyen l lakay ou e konprann syans lan pi byen, pou ka fè pi byen lè w pran li an anglè. Now, m gon klas m ap fè, klas ESL lan. Lè yon moun pa patisipe, it's like, pafwa m konn di moun yo, fò nou patisipe. Gen moun ki patisipe chak jou. Konsa tou gen moun ki just renmen tande, yo pran nòt. Mwen menm toujou asire, m toujou di non, lè m pran lajan lan, m bezwen enjoy lajan. Lè m pran lajan, m konnen m ap pran lajan nan bon sans, nan bon fason, paske m travay pou lajan. Men, e lè moun yo pa patisipe, pafwa m konn di non, fò m patisipe, paske m bezwen enjoy lajan, ok? So, imajine w pran lajan sa, non, pa yon fwa, pa de fwa, pa, I don't know, m just, m reyèlman pa konprann li. Anyways, an nou bay enfòmasyon yo. Tankou m te di, IRS fè konnen genyen plis ke 50 000 moun ki gentan rejiste pou child tax lan 15 novanm. M te fè yon videyo sou sa. Mwen te di konsa ke moun sa yo se moun pou yon rezon ou lòt ki jwenn enpe nan child tax lan oubyen ki pa jwenn child tax lan menm. M pa konn sa k fè sa. Gen moun ki jwenn. nan enpe, apre sa yo pa jwenn ankò. M pa konn sa k fè sa. Ok? Menm IRS pa di ki sa tou. IRS bay kèk rezon, men li pa definitif. Pa egzanp, li di gen moun ki separe a mari yo oubyen a madanm yo, gen moun ki pa t travay, gen moun ki pa t, li te bay 5 oubyen 6 rezon nan videyo m te fè avan, m te eksplike rezon sa yo. Si nou poko wè videyo sa, al gade l. Ok? Men IRS di, dapre IRS, gen moun ki ka jwenn jiska 1800 dola, konsa tou gen moun ki pral jwenn jiska 1500. Sa pral depan de laj pitit ou. Nou konnen gen yon sòt de threshold, laj, yon gap, yon laj, pa egzanp, timoun de 0 a 6 an, paran ap jwenn 300. Si w potko janm jwenn menm, ou gen pou resevwa 1800. Si pitit ou plis ke 6 an jiska 17 an, ou gen pou resevwa 2500. So la ou ka wè gen paran ki pral resevwa 1800, gen paran ki pral resevwa 1500, etc. Ankò, lè w fil taks ou, si w pa resevwa l menm lè w fil taks ou, ou ka jwenn lajan sa a nan child, nan taks ou. Moun k ap fil taks lan pou ou an, li konnen sa l sipoze fè. IRS fè konnen tou, li gen pou l pwosese payment yo, gen moun k ap resevwa lajan 15 desanm. Se dat sa l bay wi, se pa Flo k bay dat lan, se dat IRS. Poukisa? Now, abòne crème de la crème mwen yo, moun ki sou chanèl la lontan, yo gentan konnen kijan IRS ye. IRS gen dwa bay yon dat 15 desanm, ou rele yon zanmi w, zanmi w lan di, oh, m jwenn kòb la wi, epi ou rele yon lòt zanmi, zanmi an di, non, m pa jwenn kòb lan. So, tout moun diferan, sa pral depann de anpil bagay, sa pral depann de IRS, sa pral depann de moun li gen k ap travay pou li, IRS toujou ap plenyen, di l bezwen plis lajan nan men gouvènman an, etc. So, la, lè yo di w 15 desanm, se pa pou di tout popilasyon nèt, e gen moun ki pa janm rejistre pou jiska mentenan, moun sa yo ap oblije jwenn lajan yo nan child tax lan. Ankò, m ap kite nou la avèk echantiyon pwogram lan, dekwa pou nou ka aprann li pi byen. Pa bliye, al gad, lè w gen yon tan, gade videyo mwen te fè avan yo. Epi pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi, yon lòt kòkòt ki ka bezwen videyo sa, non sèlman videyo a, men ki ka bezwen rantre nan klas nou bay pou moun ki ta renmen rantre nan fil sante an. Nou bay prep class pou nou prepare w pou w ka mete syans lan, aprann syans lan nan lang matènèl ou. Mèsi, rete branche, nou gen pou nou wè ankò nan yon lòt videyo. Entansyon vini yon LPN oubyen yon registered nurse, yon RN, e syans lan li pa kòdyòm lakay ou, sa vle di ke ou pa gen nan kreyòl, ki se lang matènèl ou, nou bay syans an kreyòl pou nou ka prepare ou pou jan de klas sa yo, tankou LPN avèk RN oubyen si w ta bezwen rantre nan field sante an, syans nou bay yo, tankou anatomi, fizyoloji, microbiology, pozyoloji, reading comprehension, wi, reading comprehension, avèk matematik. Poukisa nou di reading comprehension? Anpil fwa, m swete m te mansyone chimi tou. Anpil fwa, nou pran entrance exam lan e nou pa ka pase l. Wi, paske nou konsantre sou math, anatomy and physiology, chemistry, pharmacology, microbiology, pozyoloji, tout klas sa yo nèt, pharmacology, tout klas sa yo nèt nou ofri yo nan pwogram lan e yo an kreyòl. Ok, men pafwa nou neglije reading comprehension an, e nou wè ke pafwa nou pa ka pase entrance exam lan, paske li gen yon konponan reading comprehension tou. Nou bay reading comprehension, men li an anglè. Tout syans m sot repete la a, tankou anatomi, fizyoloji, pozyoloji, pharmacology, microbiology, chemistry, math, yo an kreyòl. Men pandansetan, reading comprehension an anglè. Depan de lè ou pral gade videyo sa a, klas sa yo pafwa nou genyen yo, men yo gentan kòmanse, nou pa ka aksepte moun ankò. Men si ou vle rantre nan pwogram lan, nou rejiste moun chak 2 mwa. Ou ka kite yon kòmantè di Flo lage link gwoup WhatsApp la pou mwen, paske ou enterese nan pwogram LPN oubyen RN, kote w ap bay syans lan an kreyòl. Epi tou nou bay GED, nou bay reading comprehension avèk math, epi nou bay reading comprehension tou pou timoun ki nan twazyèm, katriyèm, senkyèm grade elatriye, sizyèm jiska nevyèm grade, jiska 12 grade. Si w gon timoun Ozetazini ki li byen, men konpreyansyon pwofesè a di w konsa ke li gen pwoblèm avèk konpreyansyon, paske anpil fwa timoun yo li byen, se vre, sa vle di yo gen fonim, yo konn son nan mo, yo ka li, men konpreyansyon an se yon lòt bagay, e lè pou yo pase egzamen leta yo pa ka pase l, paske reading comprehension li pa la oubyen yo bezwen plis èd. Se sa k fè nou fè reading comprehension pou timoun tou. Nou kòmanse twazyèm grade jiska 12 grade ankò. Anpil nan klas sa yo, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa a, yo gen dwa gentan kòmanse. Men pandansetan, ou ka kontakte nou, kite yon kòmantè anba videyo sa. Di Flo mwen enterese nan klas reading comprehension pou pitit mwen, oubyen GED, kote nou bay math avèk reading comprehension, oubyen syans pou LPN an kreyòl. Nou pa bay sètifikasyon non. Nou tou senpleman bay prep course pou ka prepare w pou klas sa. Nou pa bay okenn sètifikasyon pou okenn klas. Nou gen ESL anglè pou adilt tou. Si w enterese, just kontakte nou oubyen kite yon mesaj, n ap lage gwoup WhatsApp link lan pou ou. Kote w ka monte, e lè w monte, n ap fè w konnen kilè n ap oryante w vè pwogram lan ki gen pou l kòmanse, oubyen si l poko kòmanse, n ap fè w konnen kilè ou ka monte sou Zoom pou nou ka ba w yon oryantasyon pou nou ka oryante w vè pwogram lan. Asire byen ou avan w monte ou gen aksè avèk Zoom paske nou pa ede avèk teknoloji. Lè w monte sou Zoom, monte sou peze mute, pa monte avèk pa monte san audio e si w monte san audio ou pap ka koute nou. Ok, mwen swete tout ti detay sa yo ede w rete branche pou yon echantiyon de klas lan. Kounye a n ap pran tan pou nou ba w yon echantiyon avèk lòt leson ki gen pou vini nan pwogram lan. N ap di mèsi tou paske w te pran tan pou gade tout videyo a jiskobou e mwen swete ou pran bon nòt. Li ekstrèmeman enpòtan pou pran bon nòt paske alèd de nòt sa yo w ap ka etidye e memorize tout pwen esansyèl sa yo. E vwala, bonjou bonswa, se Flo. Jodi a n ap kontinye avèk leson science nou. Nan videyo sa nou pral diskite diferan tip de muscles, ok, diferan tip de muscle oubyen vyann nan kò nou. Pou nou ka fasilite w konprann leson sa pi byen, nou gen videyo ke nou pral montre w pou ka demonstre objektif lan, epi tou nou gen kèk vokabilè ke nou pral fè yo pi laj nan yon moman pou ka wè, paske vokabilè yo ap ede w konprann objektif leson sa pi byen. So nou pral defini vokabilè yo pou ou avan, epi apre sa n ap rantre nan leson. Genyen oubyen muscles, oubyen vyann nan kò an bon jan kreyòl lan. 3 tip de misk sa yo agrandi pi byen. Nou gen skeletal muscles. La ou ka wè sa son men, epi gen zo, epi anlè zo a gen vyann, misk, oubyen muscles, ok? So, gen 3 tip the muscles, ki se premye tip lan se skeletal muscle, ok? So, la. Epi, dezyèm tip lan se cardiac muscles. Depi w tande cardiac, se kè, ok? Sa yo se misk oubyen vyann ki nan kè nou. Twazyèm tip lan se smooth muscles, smooth, ok? Sa yo se mòso nou ka jwenn andedan ògàn yo, nan vant nou, nan entesten nou, m ta sipoze di. Nou pral eksplike pi byen egzakteman 3 tip de misk sa yo, ki kote yo ye nan kò nou, ki jan yo ede ògàn sa yo oubyen lokasyon kote yo ye an fonksyone pi byen. Pa egzanp, nan lè yon fi ansent, li pral akouche, li gen yon seri de misk ki ede l pouse pitit lan pi byen. So, sa vle di ke misk sa yo, li pa ka yon skeletal muscles, paske li pa t ap ede fi an pouse pitit lan ase byen, paske misk sa yo yon ti jan pi di. Epi tou gen misk nan kò nou ki menm ede nou lè nou gen règ nou, ok, pou san an ka pouse tonbe pi byen, e gen misk nan kò nou tou ki ede nou kontrakte, ok, pou nou ka pouse oubyen rejte yon seri de bagay ki nan kò nou. So, misk ekstrèmeman enpòtan antanke yon elèv ki gen entansyon pou li vin yon enfimyè oubyen ou bezwen al nan field medikal lan, li ekstrèmeman enpòtan pou konnen 3 tip de misk sa yo, sympathetic nervous system, epi anba automatic nervous system, pran pou yon plim, automatic nervous system, e m pran yon plim pou m ka soulinye li. So, anba automatic nervous system, ou gen de kategori ki se sympathetic nervous system, epi ki se parasympathetic nervous system. An nou di li pi slow, parasympathetic nervous system. So la ou ka wè mo sa gen anpil silab. Trè enpòtan pou konnen pwononsyasyon yo, paske y ap ede w eple mo yo pi byen. Paske antanke yon enfimyè, lè w al pran tès lan, si yo mande w, pale m de konbyen, pale m de automatic nervous system lan, fò w ka sonje genyen sympathetic nervous system, parasympathetic nervous system, fò w eple l byen, omwen, menm ke w pa eple l pafè, men fò moun ki pral li an konnen kisa w ap di a. Men si w pa eple li, li pa tèlman close, l ap difisil. So, trè enpòtan pou konnen pwononsyasyon an, epi kijan w eple yo. Apre sa, yon lòt vokabilè nou bezwen pou aprann ankò se, ok, so, yon lòt vokabilè mwen ta renmen pou aprann ankò se arrector pili. Nou gen pou nou pale plis de arrector pili lè nou kòmanse, lè nou kontinye avèk leson an, paske li se yon egzanp de smooth muscles, ok? Muscle. So, ou sonje m te di nou gen 3 tip de muscles. So, arrector pili se yonn nan egzanp de smooth muscle. Vokabilè sa a, li enpòtan pou konnen, paske nou pral pale de li plis. Ankò, yonn nan rezon ki fè mwen pale de vokabilè yo, se paske mwen, lè m ap fè lekti lan, n ap konprann li pi byen. Ok. Arrector pili an, se yon misk oubyen mòso ki atache avèk baz kote plim nan kò w ye. Ok, te m repete l ankò. Sa n ap rele hair follicle. Follicle an, ou gen yon seri de ti plim nan kò w, anba baz ti plim sa yo, se arrector pili, se yon tip de misk oubyen vyann. Ou ka wè aksyon yo pi byen, pafwa Ayisyen konn di like lè w fè l fache, tout plim nan do l monte l, oubyen lè l sezi, oubyen lè l fremi, oubyen lè l frèt, pafwa li konn, kò l konn fè chair de poule, ok? An An anglè, nou rele li goose bumps. Lè w frèt, oubyen lè w fremi, oubyen lè w fache. Gen plizyè rezon ki konn fè moun kò yo konn, oubyen lè kò moun nan sezi li, oubyen lè l tande yon bagay ki fè kè l kontan tou, pafwa, m konn ba, m te gen nouvèl ou konn tande lè Ayisyen ap fè byen, lè yo ba w nouvèl sa, tout kò w fè chair de poule tèlman ou kontan. La, ou ka panse avèk erector pili. Erector pili, lè w frèt tou, yo konn fè ti boul nan po w, ok? Lè w frèt, yo konn fè ti boul nan po w. Yo, se yo menm ki koz hair, cheve nan do w pafwa kanpe.